Hello, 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 sa k ap fèt? Se zanmi pa nou, Bea Wendia Monique Joseph. Mwen vini avèk yon ti videyo pou nou jodi an. Just, mwen te gen yon chanèl YouTube deja ki te sou non Bea Wendia Monique Joseph, mwen avèk yon mouchwa jòn nan tèt mwen. Chanèl YouTube sa depi an 2019 mwen te genyen l, mwen te konn mete kèk ti videyo sou li. Aprè sa mwen vin pèdi kont chanèl lan koz mwen pa sonje modpas lan. Sa koz mwen pa ka fonksyone sou li. Mwen kreye yon lòt. Si yon moun gen chanèl YouTube pa l, pa ezite ekri m nan kòmantè, m ap reponn ou, n ap fè l san fake. M ap abòne avè w, w ap abòne avè m, epi konsa pou n avanse vers l'avant. Ok guys, pou n pa twò pale anpil nan videyo a, pou l pa twò long, ann ale. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Mwen menm, koz sa k fè m ka pote yon seri de videyo pou nou, tankou mwen gen 2 timoun. Koz dèfwa yo konn gen kèk pwoblèm, m ap mande granparan yo remèd pou m fè pou yo. Yo toujou di, men fè sa l ap bon pou li, fè sa l ap bon pou li. M mande plizyè moun, lè konsa remèd yo konn vrèman bon vre. Remèd yo konn vrèman bon vre, epi lè m fè yo. Se sa k fè m pa nan fè egoyis, se sa k fè m di m oblije pataje l avèk moun ki gen timoun tou, tankou moun nan ka li l, epi l pataje l avèk yon lòt zanmi l, avèk fanmi l, epi konsa li ka rive nan zòrèy yon moun ki gen timoun ki gen menm pwoblèm nan avèk pa m nan. Men, sof ke jodi a se pa videyo sa mwen pote pou nou, mwen pote yon videyo pou nou pou enfeksyon. Videyo pou enfeksyon, enfeksyon vajinal. Tande byen wi, se pa enfeksyon peni, bagay peni, vajinal. Pou l pa twò long, ok, ann ale, guys. Sa se yon dlo cho li ye. Mwen te gentan sterilize lay lan. Sa vle di se avèk yon grenn lay ou pral fè remèd lan. Mwen te gentan kale l tou sa, lave l yon premyè fwa, mwen lave l yon dezyèm fwa, aprè sa mwen ba l dlo cho jis pou m ka sterilize l pou mikwòb. Ok, ann ale guys, li pa twò long, sa se egwiy lan avèk tout fil mwen te menm gentan file egwiy mwen pou videyo an pa twò long, pou m ka ale. W ap pran egwiy lan, w ap foure l anba dèyè lay lan. Epi w foure l. Ou file l. Wè, ou mare pwent lan anba. Men, wè, li pa ka sòti. Malgre w rale l, li pa ka sòti. Epi lè fini, ou koupe l. Ok. Men sa, lè w fin lave bouboun ou leswa avan w dòmi, pa al nan relasyon seksyèl lè konsa. Lè w fin lave bouboun ou epi w pral kouche, epi w ka foure l anndan bouboun ou. Byen seche bouboun ou, epi w foure l anndan bouboun ou. Ou foure grenn lay lan, epi w kite rès pwent fil lan nan fouk kilòt lan konsa, tankou lè w byen ranje l yon jan pou l pa antre anndan bouboun ou, depi l gen fil lan, li pa antre. Epi nan maten lè w leve, epi lè fini ou retire fil lan, ou rale l. Lè w pral fè twalèt ou oubyen benyen tou sa, whatever, epi ou rale l. Lè w rale l, epi ou fè twalèt ou, seche bouboun ou nòmal, men sa se leswa ou fè l avan w dòmi. Ok guys, pa bliye, si w te renmen videyo a, abòne, pataje, like. M renmen nou anpil, dakò? N ap wè nou nan lòt pwochen videyo. Bye bye! Ou ka fè sa pandan yon semèn oubyen 2 semèn. Ekri m nan kòmantè, m ap reponn ou. Ciao!